m gen Satan, m gen Jezi nan tèt mwen. But Satan te pi fò, ok, Satan te pi fò. M gen Satan la, m gen Jezi la. Jezi ap di m pa al fè kò, pa refè kò w ankò, e pa sa e tanp mwen ye. Satan menm di konsa, oh, gade bouda w, bouda w, bouda w kwochi, ok? Bonswa, bonswa, tout moun, sa k pase, sa k ap fèt, mwen tounen back avèk yon lòt ti nouvo videyo pou nou. Nou gentan konnen deja, se Sylvie Baby nou ki tounen avèk yon lòt ti videyo pou nou, ok? And that's on period. Ok, so nou wè mwen fas a fas avèk kamera konsa, mwen mete gwo figi m nan devan kamera, avèk gwo tou nen m nan devan kamera. E pa fòt an, paske timoun yo ap jwe dèyè a. Sa m di w? It's okay. So guys, yeah. So si w se yon nouvo moun la, pa bliye pou abone a channel la, pou ale envite yon zanmi, fanmi, frè pou abone. Anpi tou, si w se yon nouvo moun la pou la premye fwa, byenveni. Ok? Ok? And then, tout ansyen moun mwen yo ankò, nou konnen mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Menm si nou wè m pa poste pou nou konsa, konsa, konsa. But mwen la, guys. Mwen la, mwen la, mwen la. Ok? Mwen la, ok? So guys, hopefully nou ka tande m, ok? Paske timoun sa ap fè yon bann bri dèyè a. Ok? So yeah guys, so ti videyo jodi a guys, nou te gentan konnen deja, si nou te gade live mwen te fè a. E pa tankou live non, m te vin live, yeah, m te vin live sou YouTube. Paske m te manke nou guys, ok, m te just vin sou live la, m te di konsa, ah, ban m just moute sou live pou yo. Ou konnen pou m moute figi. Pou m moute figi, paske nou konnen nou pa wè m yon bann fwa, so m just di, ah. Kela! M just di, ah, ban m moute figi, so m te vin sou YouTube, mwen te vini moute figi, ok? So guys, sa l gen la? So guys, kote m ta kòmanse, kote m ta kòmanse, yeah. So lè m te monte sou YouTube la, m te di nou konsa ke mwen te gen yon temwayaj ke mwen t ap vin pot pou nou. Mwen just potko konnen kijan pou m te pot temwayaj la pou nou, tankou ki mo k t ap vin nan tèt mwen oubyen kisa mwen ta pral di. Pa tankou kisa m ta pral di non per se, but more like pou Bondye te ede m pale jan li bezwen pou m pale. So, sa k rive m nan, m ap di nou kisa k rive m nan, and then m ap, of course, n ap wè kijan, n ap wè kijan ke Bondye itilize sitiyasyon an pou l, Alelouya, alelouya, alelouya. Ok guys, so, nou te gentan konnen deja, kilè, ane pase, ane pase mwen te refè kò m, pa vre? Yeah. Mwen te refè kò m ane pase, hopefully videyo sa pa long. And then hopefully nou ka tande m tou, ok? Ban m stop videyo a. Ok guys, so, m desann volume ba son ti kan. Ok guys, so yeah. So, ane pase mwen te refè kò m, pa vre? Mwen te refè kò m ane pase, m kwè m te refè kò m fevriye 2020. Yeah, m te fè refè kò m fevriye 2020, ok? 2020 m te fè refè kò m. Ok, so of course, tout bagay te byen pase, pa vre? Tout bagay te byen pase, m te renmen kijan kò m te ye. M te renmen kijan kò m te ye, m te renmen tout rezilta, tout bagay sa yo, pa vre? So, nan yon pwen nan kò m, ou konnen lè moun ap anmègde kò yo, anmègde kò yo, nan yon pwen nan kò m, mwen te wè ke kò m pa t, yon bò nan kò m pa t bon, ok? Yon bò nan kò m te pi gwo pase lòt la, oubyen yon bò nan kò m te gen dent, I don't know kijan pou m di dent, but te gen tankou yon bò k pa t fin match avèk lòt bò a, ok? Bò dwat la te pi gwo paske bò dwat la. Woudoudou, bla bla bla. Ok? So, lè m te wè sa, m potko di mari m sa, ok? M potko di mari m anyen, m just ap rock with it, ok? Hopefully, li t ap konprann mwen, li t ap tounen back nan plas li, tout bagay t ap bagay, m t ap fè egzèsis, tout bagay sa yo. M pa t tèlman fè gwo, gwo, gwo fò egzèsis, pa vre? So guys, mwen vin arive, tèlman bagay la toumante m, tèlman bagay la toumante m, lè m al nan glas, mwen m ka wè diferan, bagay la tèlman toumante mwen, mwen mete yon lòt, m di mari m nan sa, and then mari m nan di, oh, pa gen anyen, ou pa gen anyen wrong, like, pa gen anyen ki mi bon, mi yò, ki mi wo, mi ba, ok, mi wo, mi ba, ok, li di konsa, pa gen okenn nan kò ki mi wo, mi ba, e ou just wè sa nan tèt ou, tout bagay sa yo. M di, oh, ok, maybe, m wè sa nan tèt mwen, maybe, ok? But tout bagay, guys, m toujou wè ke kò m pa bon, ok? Pa tankou pa bon, pa bon non, but youn nan kò yo te pi gwo pase lòt la. Woudoudou, bla, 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 ok? So, mwen vini an book, mwen vin met on lòt andrevou, on lòt andrevou, andevou, ok, on lòt andevou pou m ale nan doktè ankò, pou m al refè kò m ankò, ok, pou m al fikse sa m wè ki pa bon an. Ti konpri? So, lè m ale, guys, Lè m ale, m fin mete randevou a pou m ale nan doktè a, m di konsa, ok, m ap mete jou a pou, m di konsa, m ap mete jou a pou fevriye, pou mas 2021, ok? M di konsa, ok, m ap mete jou a, Chloe! M di konsa, m ap mete jou a pou 21 mas 2021. So sa, m te gentan fè sa, depi nan, m kwè nan, m ka di nan novanm, desanm, ya, nan oktòb, novanm, desanm yo, 2020, m te gentan fè apwentman, m te gentan bay yon depozit pou m fè apwentman, ok? Tanske mwen te determine, tanske mwen te detèmine pou m ale fè, refè kò m ankò, pou m al fikse sa m wè ki pa bon an, ok? So guys, of course, nou gentan konnen, 2020 m potko konvèti, m te still ap di sa m vle nan bouch mwen, m te still ap trete kò m jan m vle, tankou kòm se pou mwen l ye, m fè sa m vle avè l, pa gen moun ki pral di m anyen, ti konpri, nou konnen m deja, nou wè videyo a, ok, nou wè videyo a sou, nou wè videyo m yo sou, leave her alone! Padon guys. Jodi a se sèlman sa m ka fè videyo a pou nou, so e poutèt sa m deyò a m ap fè videyo a. Paske demen si Dye vle se lendi, so nou konnen m travay. Ok guys, so, lè m wè sa, m book videyo a, m book m ap di videyo, m mete operasyon an. Lè m pran apwentman operasyon an, m di ok, m pral Miami, m ap fè operasyon an, epi tou, m ap fin fikse kò m, m ap fin fikse tout bagay sa yo. Epi tou, life goes on, ok, n ap fin ranje kò nou, epi tou nou fini. Ok, boom. Nan fevriye, nyèj la pase Texas, kraze kay la, tout bagay sa yo rive. So, mwen pa t, so nou te gen pou nou vin Florida, ok? So nou vin Florida, lè nou vin Florida, m kòmanse, ok guys, so mwen antre andan paske, yeah guys, so mwen antre andan paske l ap fè gwo lapli deyò a, epi tou nou pa t ka, nou pa t ap ka tande m, ok? So menm si nou jwenn yon echo la, paske n ap pran jan nou vini, ok? Jodi a n ap jwenn videyo a nan men m jodi a, ok? N ap jwenn videyo a, ok? So guys, kote m te ye? Yes guys, so lè nyèj la te fin, lè nyèj la te fin pase a, nou te gen pou nou te vin Florida paske tout bagay nou te, tout, well, kay nou te kraze, so fò nou te kòmanse over, fò nou te kòmanse avèk zewo ankò, ok? So nou vin Florida. So apwentman an te book pou mas, pou m te al fè operasyon an mas, 28 mas 2021, ok? So, lè m vini, nou kòmanse ap travay, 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 so m move operasyon an, so m mete l pou, kilè m mete l? Yeah. Non, operasyon an te still pou 28 mas. 28, operasyon 28 mas, nou kite operasyon 28 mas, ok? Mwen tou, non, yeah, lè nou vini, lè nou vin la, so m move li pou mas, avril, m move li pou 28 avril. Paske m di, ok, ban m just pran yon mwa pou m settle in, pou m just ranje kò m la nan kay manman m, pou m just ranje kò m, epi tou, pou m ka byen konfòtab, pou m ka al fè operasyon an. Still, manman m potko konn anyen, m pa ko di pyès moun anyen. Sèl m kwè yon moun te just di sa e sè m nan, but li te pran, li panse e blag m t ap fè, ok? But mwen menm mari m nan, nou te gentan konnen ke mwen pral fè kò m ankò, ok? So nou rete la, nou rete la, nou rete la. And then m pral legliz, m pral legliz, ok? M vin konvèti, m vin ba Bondye lavi m. Tout bagay sa yo. So lè tout bagay sa yo vin pase. Oh my God. Lè tout bagay sa yo, guys, li pa funny non, but pou mwen menm m ka ri kounye a paske m konnen kote Bondye te pran m, ok? Mwen ka ri paske m konnen kote m soti avèk Bondye, paske, non, paske kote, mwen ka ri paske m konnen kote Bondye pran m, ok? Kote Bondye pran m, guys, mwen konnen kote l pran m. Ok? So guys, ban m di nou. So, lè m fin kòmanse al legliz, m ap kòmanse li Bib la, m ap li Bib la, m ap li Bib la, m ap chante chante, m ap chante, chante levanjil, m ap gade moun k al, m ap gade pastè sou YouTube. M vin gon moman, guys, anyen serye pa t enterese m, ok? Rezo sosyo pa t enterese m. Paske sa m bezwen fokis, m bezwen fokis sou Bondye, m bezwen fokis nan pawòl Bondye a, ok? So, pyès anyen bagay sa yo pa ban m, pa eksite m, ok? So, mwen te la, m ap priye, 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 m ap priye Bondye, m ap priye Bondye, m ap mande Bondye pou l ouvè je m, pou l ouvè kè m, guys, pou l fè tout bagay sa yo pou mwen, ou konprann mwen? So, not that m potko, anvan m te, anvan levanjil, anvan m te vin batize a, m te gentan konnen, m te gentan konnen se gen Bondye, ok, m te gentan konnen gen Bondye, but pa gen moun ki janm mennen m nan move, nan bon chemen, m ka di sa. But guys, m te gentan, lè m te konvèti la, m te al back Texas, ok? M te vin konvèti lè m te al back Texas. M bliye di nou sa. M te vin konvèti la, epi tou m al back Texas. So, but m potko jwenn, m pa t kenbe kò m nan, m pa t kenbe kò m nan pawòl Bondye a, jan pou m te kenbe kò m nan. Paske, lè m te al back Texas la, m te gentan book apwentman an pou m te fè operasyon an. Men, sa pa t tèlman frape m konsa, ou konprann, mwen m di, oh, m pral fè operasyon, oh, m fin batize, m pral fè operasyon. Non, li pa t tèlman frape m lè m te gentan al Texas, ok? So, yeah, m te ba w yon bagay la. M te gentan batize anvan m al Texas, ok? So, guys, yeah, so, ki bò m te ye? Yeah, so nan mwa avril, mwa operasyon ap bagay. Mwa operasyon ap pwoche, m santi m pa bon, m santi yon bagay ap toumante nanm mwen, m santi m pa bon, m pa bon, m pa bon, m pa bon, guys, ok? Jou ap mache, jou ap mache, m pa konn kijan pou m di manman m, e sè m nan, m ap plede di sè m nan ke m pral fè operasyon. De, m feel, m tèlman santi m, m santi m pa bon. Ou konnen lè yon moun ap toumante w, m santi m se yon moun ki gen yon bann toumante nan, like, nanm mwen toumante, nanm mwen pa chita byen avèk ankenn anyen. Sèl just levanjil la m bezwen tande, m bezwen tande levanjil la, m bezwen priye, mwen bezwen tande pastè, ok? Lè yo di w Bondye ap travay sou ou a, it's like, tout sòm mwen antre ladan yo, se sòm ke ou konnen, sòm nan ap di m, kò pa pou ou, ok? You are not your own. Ou pa pou tèt ou, ok? Ou e pa ou ki mete tèt ou la, so, ou pa ka just fè kenenpòt sa w vle avèk kò w. Ou pa ka just leve jodi a pou di konsa, oh, m pral fè kò m pou dan griyen. Paske kò e pa pou ou li ye. Kò pa pou ou, kò pa pou ou, kò pa pou ou. Ka tout sòm, tout pastè, tout evanjil, evangelist, tout pastè mwen gade sou YouTube, it's like Bondye ap fè m wè, Bondye fè m wè bagay la klè. E mwen ki ignore bagay la, ok? So, tout vèsè m ap li, guys, kò pa pou ou, your body is the temple of God. You can do whatever you want with yourself. Kò pa pou ou, guys. Kò pa pou ou, kò pa pou ou, kò pa pou ou. Tout bagay, guys, m ap mache. Bagay la vin rete nan tèt mwen. M vin feel, gade m, m gon, I don't know how to say it, but m pa konn kijan pou m di li. Men, sa k te vin moutre m nan, guys, m di w, Bondye ap ban m flash. Bondye ap ban m, you know, l ap voye vèsè sou mwen, l ap voye vèsè sou mwen. L ap voye tout sa pastè ap. Damn. Guys, m di w, Bondye la, l ap ouvè je m de seri de bagay, l ap ouvè je m, l ap ouvè je m, l ap ouvè je m. Mwen menm, tanske, gade, ban m di nou, tanske Bondye ouvè je m, guys, menm nan dòmi, guys, m ap dòmi. M ap wè vèsè yo, m ap wè vèsè yo, m ap wè vèsè yo. Vèsè k ap kenbe, bagay ki kenbe nan tèt mwen. You're not your own, you're not your own. Your body is the temple of God. Your body is the temple of God. Your body is the temple of God. Ok? Kò se yon tanp. Se yon tanp, se yon tanp, se yon tanp pou Bondye, se yon tanp. Se yon tanp pou Holy Ghost la. Se yon tanp pou Lesentespri a. Se yon tanp kò ye. Ok? I hope m ap di l bon. Ok? Temple. Se yon tanp Bondye. Ok? So guys, kounye a m vin nan yon moman m santi m pa kapab ankò. M santi kè m lou, m santi kò m lou, m santi m wont, guys. M santi m wont. M kòmanse ap priye Bondye. M di Bondye, Jezi, m konnen m pral refè kò m ankò. Epi tou, ou konn sa k pi mal ankò? Chak tan, chak fwa mwen wè sin nan pou m pa fè kò m, pou m pa al kouche sou tab moun yo ankò, pou m al refè kò m, it's like m gen Satan, m gen Jezi nan tèt mwen. But Satan te pi fò, ok? Satan te pi fò. M gen Satan la, m gen Jezi la. Jezi ap di m pa al fè kò, pa refè kò ankò, e pa sa e tanp mwen ye. Satan menm di konsa, oh, gade bouda w, bouda w, bouda w kwochi, ok? Bouda w kwochi, fò w refè kò ankò. Ti konpri? Bagay la nan tèt mwen, men Satan te pi fò, guys. Kounye a, m rive nan yon kote m di konsa, m pa kapab ankò, m pa kapab, mwen pa kapab, mwen priye Bondye, m di Bondye, ban m yon sin, guys. M di Bondye, ban m yon sin. Si w pa vle m al refè kò m ankò, ban m yon sin pou m pa al refè kò m ankò. Just ban m yon sin and then m ap stop li. Ban m yon sin. M just bezwen yon sin, yon sin, yon sin, yon sin. Ok? M di ban m yon sin. M kouche, m fin priye, m al dòmi. Nan demen si Dye vle, mind you, sa te, m pral fè operasyon an 28 avril, ok? 28 avril. Kounye a li te, m kwè lè m fin priye a li te 25 avril, ok, ya, 25 avril. M fin priye, pa vre? Lè m fin priye 25 avril, 25, 25, 26, 27, 28. So m gen 3 jou, 3 jou pou Bondye di m sa pou m fè, ok? Guys, m poko leve nan demen maten. Mari m te gentan achte tikè pou l vini, pou l vin teke m pou operasyon an. Nou wè mari m pa t la. Ok, mari m pa t la. Mwen rete, m al nan YouTube guys, premye bagay ki moute se yon pastè. Si m sonje non l m ap voye l anlè a pou nou. But yon pastè, pastè a moute premye mo k sot nan bouch pastè a ankò guys. Pastè a di, kò w se tanp Bondye w ye. Tout moun nan lemonn sa bezwen fè sa yo vle avèk kò yo. Sa yo vle yo met sou kò yo. Sa yo vle yo mete, yo panse y ap please Bondye, yo panse Bondye ap fè plezi. Men w ap e detwi y ap detwi. E detwi y ap detwi kò yo avèk nanm yo. Ok? M kwè l di y ap detwi kò yo. E detwi y ap detwi kò yo paske bagay sa yo pa please Bondye. Bagay sa yo pa fè Bondye kontan. Bagay sa yo pa fè Bondye kontan anyen, anyen, anyen. Ok, so sa e premye sin nan. Ok, m di ok Bondye, ok, m wè w, I say, God, I see you, God. M di konsa, I see you, m wè w, m wè w Bondye. Pale toujou, pale toujou. M bezwen more clarification, m bezwen more klarifikasyon. Pou, si, gade, si m di konsa, Bondye, ou gran vre, Bondye ou gran, m konnen w bon, gran, m konnen w se yon Bondye vre. Si w pa vle m al fè operasyon sa a, Bondye, e pou w voye yon lòt sin ban mwen, e pou w voye yon lòt sin kote pou m pa al fè operasyon sa a menm, menm, menm. Woy, guys, nou, oh Bondye, guys. Guys, I kid you not. Mwen rete m ap travay konsa, m ap travay konsa, m ap travay konsa. Yon lòt ti moman, telefòn mwen sone. Kama di w, moun operasyon sa yo pa janm rele m menm, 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 menm. Yo pa janm rele m. E mwen toujou ap fè bagay, ap dede yo rele yo, rele yo, rele yo, rele yo. Yo pa janm pran telefòn. Ok. Lè moun operasyon yo rele m, m pa t pran telefòn nan. Kounye a apre sa, m wè yon imèl. Yo voye imèl la ban mwen. M pa sonje kilè yo te cancel surgery a non, m kwè m te gen surgery a nan lendi, yo cancel surgery a nan jedi, oubyen, ya, jedi, nan jedi oubyen nan mèkredi, m kwè. Non, nan jedi, m kwè nan jedi. Ya, yon jou konsa, yo cancel operasyon an. Yo voye di m konsa, operasyon an cancel. Yo di m, yo voye di m konsa, doktè a p ap la, doktè a gon family emergency, doktè a gon pwoblèm nan fanmi l, doktè a gen pou l cancel surgery a, li pa ka fè surgery a le 28 ankò. So, fò m gen pou m reschedule, ok? Fò m mete yon appointment ankò, m al fè kò m. Ah, guys! Guys, m tèlman bliye ke mwen, m tèlman fache, m fache, m fache, guys, m fache, m fache, m fache, m rele, m rele, m rele moun yo, yo pa pran telefòn nan. M rele moun yo, yo pa pran telefòn nan. M rele, m rele, m rele, yo fèmen sou mwen. M rele moun yo, yo pa pran telefòn nan. M voye tifi a yon email ankò. M di tifi a, gade, si yo pa rebook surgery sa, si yo pa mete surgery sa yon back ankò nan book la, m ap pran kòb mwen back, paske I waited too long, m rete tan, tan, m rete tout jou sa yo pou m fè surgery a, kounye a nou bezwen cancel surgery a sou mwen. No. Mind you guys, m bliye ke m te priye pou yon sin. M bliye ke m te priye, m bezwen yon sin pou Bondye moutre m ke pou m piga m al fè operasyon ankò. Mwen bliye tout bagay sa. Tout bagay sa, w ap di Satan antre nan tèt mwen yon sèl kou. Satan just antre, l pa vle soti. Satan ap, mwen m ap joure moun yo, m ap joure moun yo, m ap di konsa, oh m bezwen kòb mwen, si m pa pran kòb mwen kounye a, si nou pa ban m yon lòt dat kounye a la, m ap pran kòb mwen back. Not only m ap pran kòb mwen back, m ap al nan Instagram, m ap ba nou yon bad review. M ap mete nou pa janm rele, gade, guys, m te tèlman fache, jan vin cancel operasyon sa, m tè, ooh, guys, m tèlman fache, m fache, m fache, m fache, m fache. M fache. Kounye a apre sa, lè m di yo konsa ke m bezwen kòb mwen back, e lè sa yo vin pran m serye. Yo di konsa, ok, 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 n ap ba w yon lòt dat, n ap ba w yon lòt dat lendi. Lendi, which was, m fè operasyon an 3 me. M kwè, yeah, 3 me m fè operasyon an, paske mari m te gentan ale. M fache, m fache, guys, m fache, m fache, m fache. Kounye a ankò, mwen m bliye ke m te priye, m bliye tout bagay sa yo m pa pase. Jan m te di nou, Satan la, Jezi la, Satan la, Jezi la, Satan la, Jezi la. Ok, boom. M rele mari m nan, m di mari m nan, oh, m rele mari m nan, m tèlman joure, m di konsa, oh, yo cancel operasyon sou mwen, isit lòt bò, bla, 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 bla. Mari m nan di, oh, wow. Ou konnen li pa t tèlman like, wow, ok, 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 whatever. Yo cancel operasyon. Guys. Ooh. Lè yo fin cancel operasyon sa, kounye a, m pa di anyen. M poko, m pa di anyen. M tèlman fache, m fin travay, m fache, m fache, m fache, m fin travay. M pa menm al nan Facebook, m pa, m Facebook, m pa menm al nan YouTube ankò, m pa menm al nan Instagram ankò, m pa menm, like, m pa fè anyen, m pa gade anyen ankò, m pa gade anyen ankò, m just ap di konsa. Mwen sa, how dare them, like, Ki dwa yo gen pou yo cancel operasyon m? Guys, m al dòmi nan aswè. Lè m al dòmi, guys, lè m fin dòmi, m al dòmi nan, m al dòmi. Lè m leve nan maten, m al dòmi ankò. M kwè le 20, le 28 oubyen le 29, le 30, youn nan jou sa, le 29 oubyen 30, m al dòmi. Bondye ban m yon vizyon.